Zanmi entènot nou yo, nou salye w. Nou kontan pou n antre lakay ou jodi a. Mwen kwè ke gen anpil moun ki te kontan wè nou paske sa fè kèlke jou ke nou pa parèt sou plato a. Ok? Jodi a nou la an chè e an os, donk nou la pou nou sèvi w. Paske misyon an li menm se pou sèvi w. Nou kwè ke toutotan ke Bondye ban nou souf li ban nou posiblite a, donk n ap toujou la pou nou desèvi w. Kòm nou konnen deja, non an se Chérubin Jovial, konnen sou non Jojo. Donk nou kontan pou nou avèk nou jodi a. Donk nan objektif pou nou prezante w yon ti leson. Nou kapab di yon ti leson. Donk leson sa li menm, se jis pou montre w kòman ou kapab fè yon solo ki byen defini. Alò, nou pa fin di w yon solo ki konplè, yon solo pou inisye, yon solo ki byen defini sou yon patèn kèlkonk. Ou konprann? Sa vle di ke sou yon kadans, sou yon patèn, yon bagay konsa. Donk, se pou rezon sa nou la. Donk, nou gen 3 tip de solo ke nou gen pou nou montre w. Se solo, yon solo byen defini, yon solo melodik, ou konprann, avèk yon solo enpwovize. 3 tip de solo sa nou gen pou nou montre w. Men jodi a, n ap plis chita sou yon solo ki byen defini. Donk, avan ke nou rive pi lwen, n ap ba w yon ti tan, n ap ba w yon ti chans pou w abòne, paske ou menm ki apèn vizite chanèl sa a, donk pa ale pou w pa ban nou yon like, epi pou w pa abòne. Pou rezon sa a, n ap ba w yon ti espas pou w kapab abòne pou fè sa, ok? Brèf, medam, mesye, nou retounen, se jan ke n te di w la, nou retounen nan objektif pou nou montre w trè rapid, ou konprann, e avèk teknik, kòman w kapab fè yon solo apati de yon patèn. Alò gen plizyè, pou byen di w, mwen jis ap montre nou pou youn. Ou konprann? Sa pe ta rive gen dwa gen pou 2, gen pou 3, gen pou 4, ensi de swit. Men an antretan, n ap montre w debite yon solo ki byen defini sou yon ti patèn. Ok? Alò, sou yon patèn. Medam, mesye, donk, pou nou kòmanse, n ap kòmanse avèk 4 akò. E akò sa y ap repati konsa, avèk kadans ki se si minè, sòl majè, epi re majè, epi la majè. Sa vle di ke lè nou nan si minè, gam an si minè asosye avèk gam de re majè. Sa vle di ke lè m nan re majè, si minè se relatif, nòt relativ avèk re majè. Ou konprann? Pa konsekan, mwen debite dirèkteman nan si minè, men se toujou menm nòt ki t ap pase si m te nan gam de re majè, se menm yo menm k ap toujou pase. Sa vle di ke, pa konsekan, se sou, pa rapò avèk nòt ki pase nan gam nan, m kapab toujou fè chwa de ki akò m dwe pase nan kadans lan. Ok? Pou rezon sa, m fè chwa de si minè, m fè sòl, m fè re majè, epi m fè la majè, m tounen nan re minè ankò. Alò, mwen retounen nan si minè ankò. Donk, 4 fòm akò sa yo rele akò majik. Donk, fòm akò sa yo, yo itilize yo anpil. Sa vle di ke anpil, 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 anpil mizisyen itilize yo nan konpozisyon, ou konprann? Sa vle di ayisyen, ou konprann? Tankou lòt nasyon itilize fòm akò sa yo anpil. Sa vle di, sa pe ta rive, nou gen dwa konn tande. Alò, depi nou se mizisyen, depi kadans la ap mache yon fason, n ap gentan wè l. Sa vle di nou menm nou konn abitye tande yon mizik kanmenm konsa ki òganize konsa, ok? Donk, m ta pran l konsa, m ap mache konsa. Sa vle di, kisa m fè? Sa vle di ke m pa jis mache akò yo konsa. Alò, pou yon moun ki fèk ap debite, ki poko kapab fè l premye fason m te fè la, kapab toujou fè l konsa. Ou ka fè l menm konsa menm. Atansyon, nou ka kenbe la majè a konsa tou si n vle. Ok. Alò, gen plizyè pozisyon nou kapab egzekite akò a, wi, men mwen jis fè yon chwa de yon pozisyon ki trè senp epi jis pou fè leson an pase. Ok? Donk, kisa ke m te di? Mwen te di nou vle pou nou ta soti avèk yon ti solo. Ou di mwen inisye yon solo, konprann, pa rapò avèk 4 ki ap chita sou baz 4 akò sa a m ap pase la. Jiskaprezan, m kapab toujou chita sou yon patèn dirèkteman m montre nou paske m pa vle ban nou twòp bagay pou yon fason pou nou pa kenbe anyen ditou. Pa egzanp, si m ta di m ap kenbe sa, sa se sa pou nou travay tankou yon ti patèn. Ok, kisa m fè? M soti nan, m debite ansanm avèk li nan fa dyèz. Ok. Lè m tonbe la, sa son fa dyèz li ye ankò, men ki pral voye m nan akò re majè. Kounye a m pral fè la. M ap fè la, m p ap jis kenbe la avèk akò non, men m ap jis fè l avèk chema. M fè la, si, do dyèz, epi m tonbe nan mi, epi m tonbe nan la ankò. Konprann? Epi m tonbe nan si, si minè. Fa dyèz, sòl, si, re, sòl ankò, epi m tonbe nan fa dyèz. Konprann? Se chema a pou mennen w nan akò. La kisa m fè la? Se sòl la m fè la. Men m pa jis kenbe sòl la konsa. M fè sa. Ya. Ok. Kounya la. E malerezman, mezanmi, m gon ti pwoblèm pou m ta jis anrejistre premye pati a, pou m ta vin fè solo a sou li, paske konpitè m gen pwoblèm, mezanmi. Konpitè a brile, gwo pwoblèm. Donk, pou rezon sa, li p ap pwoblèm, menm lè ke ou ta pran yon mizisyen, yon lòt mizisyen kòlèg ou, ou ta fè jwe sa pou ou, ou di mwens, ou menm ou te ka anrejistre premye pati a, apre sa ou vin fè sa m pral fè ankò a sou li, ok? Sa vle di, kounye a la, nou kapab toujou anrejistre premye pati a, epi apre sa nou fè sa m pral fè a, met chita sou li, ok? Ok. Ya. m fè a, se pa yon bagay ki difisil li ye. Premyèman, la, pa egzanp, nou konnen byen, nòt ke mwen te inisye avèk kadans lan, ou konprann, dimans patèn lan, se te si minè l te ye. Ebyen, kisa m fè? Lè m nan si minè, grenn sa li menm li se yon re. Konprann? Alò, nan gam de si minè, re li menm ap vini an twazyèm pozisyon. Ou konprann? Sa vle di ke re devni yon tyès minè lè m nan si. Kounye a la, dirèkteman m ap kòmanse apati de re a. M fè sa. Ou konprann? La, mwen fè yon slide. Dirèkteman la, m fè yon slide, ou konprann? Yon slide desandan. Wè? Lè m rive la kounye a la. Direksyon m se pou m ale nan sòl, paske lè m te soti la, m te fè sòl. Ou konprann? Ebyen kounye a la, m jis fè sa. Mwen fè slide la. Donk, m ap detache nòt yo pou nou ka pi byen wè, ou konprann? M fè, m sot nan re, m fè re bemòl, epi mwen vin la. Sa se yon si, epi m vin fè la, ou konprann? M tonbe nan sòl la. Ok? Lè m rive nan sòl la kounye a la, m p ap kenbe sòl avèk akò, men m ap kenbe yon sòl ki detache pou m ka fè solo m nan pase. Ou konprann? Ou konprann? Lè m rive la, fò m fè sa. M fè, ou wè lè m kenbe sa, m te ka kenbe sòl konsa. Men mwen jis fè sa. Ou konprann? Aye nan espas m t ap kenbe sòl la, mwen fè nòt sa yo. Pa egzanp, m fè sòl, sòl bemòl, epi m fè mi, m fè re. Ou konprann? Sa vle di, se youn nan rezon k fè l mande fòk ou konn gam ou byen pou w kapab jwe solo. Ou wè sa m di w la? Lè m fin fè sa, m vin tounen nan mi ankò. Lè m tounen nan mi, m pral fè yon fa dyèz. Ou konprann? Men fa dyèz la li menm, mwen fè yon slide soti nan mi pou rive nan fa dyèz la. Wè l? Lè m rive la kounye a la, sa se la m fè la mezanmi. Ou konprann? Men m pran yon pati ladan l. M pran yon grenn mi la. M pa fè tout la majè a nèt. M pran yon pati. Lè m rive, lè m fin rive, lè m fin fè sa. Sa a, lè m tonbe nan grenn sa a, se si minè a m gentan, sou si minè a m gentan ye la. Ou wè? M retounen refè l ankò dezyèm fwa. Ok. Pa egzanp, lè w fin fè premye pati a, ou pa sipoze kòmsi kite yon sèl bagay pase, sinon zòrèy k ap tande a yon ti jan fatige. Ou konprann? Ou fin fè yon premye pati, apre sa w fè yon dezyèm pati. Nou konprann? Bon, mwen dwe fini, mwen dwe tèmine. Men, se jis mwen te vle montre nou yon premye pase, kòman nou kapab inisye yon solo. Pa egzanp, se jan m te di nou an, la, bon, pa egzanp, nou te kapab kòmanse nan si, nou te ka kòmanse l konsa tou. Donk, nenpòt kote ou ta vle kòmanse, ou kapab kòmanse. Il sifi ke ou pa deyò gam nan. Ok? Donk, nou kwè ke se la n ap mete fen. E randevou nou se pou yon lòt videyo. Paske, mezanmi, nou pa dwe pran twòp tan. Ou konprann? Donk, nou kwè ke se deja, sa ap deja kapab pèmèt ou inisye avèk yon solo ki byen defini. Pa egzanp, ou fè l, ou refè l ankò, travay li jiskaske ou memorize l, epi yon fason, kèlkeswa nenpòt lè, w ap toujou sonje solo sa, w ap toujou sonje ou te fè yon bagay konsa. Ok? Ya. Donk, nou espere ke n ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye bye, ciao!